Poukisa, si mwen te zanmi avèk yon moun, otomatikman nou pa zanmi ankò, l se enmi m? Èske w konnen enmi konsome bokou plis enèji ke zanmi? Paske konstamman lespri w konvèje avèk li pou konnen kisa l ap fè, kisa l ap di, kisa l p ap fè. Depi l pale la, se avè m l ap pale. Depi l pa pa. Si w pa byen avèk yon moun ankò, sa pa vle di l se enmi w. Nou te gen yon zanmitay, nou pa ka kontinye ankò, chak moun fè chemen yo. Ou toujou ret nan menm lekòl ou te ye lè w te nan kindègadenn nan? Kounye a, ki bò w ye? Ou toujou nan inivèsite? Se yon etap li ye. Gen moun ki vini pou rete, gen moun ki vini pou pase. Gen moun w ap zanmi avè l depi w timoun, w ap grandi avè l, w ap fè tout etap lavi w avè l, jiskaske youn nan nou mouri, nou toulè de ale, nou rete zanmi. Sa pa vle di p ap gen wo e dèba, men kanmenm, nou ap rete zanmi. Gen moun se 1 an, gen moun se 2 zan, gen moun se 5 an. Lesansyèl sè ke lè w nan yon relasyon zanmitay ansanm avèk yon moun, jwi otan de fwa ke w kapab jwi de sa ke li kapab pote pou ou a. Nou toujou ap fè erè sa. Li ye, m pa gen anyen, non. Tout zanmitay sipoze gen avantaj li tou. Osito ke yon moun la, li gen tèl bagay ki nan avantaj ou, se itilize li. Pa gen okenn mal nan sa pou yon moun itilize yon lòt moun. Men ou menm tou, ou sipoze prè pou li itilize w tou nan fason pa w. Gen moun panse ke avantaj vle di lajan sèlman. Avantaj pa vle di sa. Avantaj vle di sipò. Yon moun ap ba w sipò li tout tan, ou menm, ou sipoze ba li sipò tou. Se donan donan. Sa pa vle di se egzakteman nan sa ke li ba ou a pou ba li, men ou kapab ba li yon lòt kote, sipò nan lòt sans, nan sèvis, lajan, nan sipò nan sans kòmsi moral, santimantal, kòmsi ou la pou li, ou montre l ke ou la pou li. Sipò nan sans nou gen pwojè nou ansanm, nou ap anvi reyisi ansanm, ou di mwens makrèl nou ansanm tou, e poukwa pa? Ou konprann? Sa vle di zanmitay pa vle di ou zanmi m just pou m pale, ou zanmi m just pou sa. Bon, si se sa ki enterese w tou, sa va. Men sa ki pi esansyèl se ke lè ou pa zanmi avèk yon moun ankò, respekte sekrè l. Respekte sa ke li te konn di w yo. Epi ou pa gen pou ap pede pale de li tout tan nan move sans. Se te yon zanmi avan tou. E si yon moun te zanmi yon moun, ou wè li ap pale de li mal, pran men w avèk moun sa. Paske moun sa, pi devan l gen pou l pa zanmi w tou. Tale.